Poukisa w ap chèche? Poukisa w kenbe m lan tou? Lè ou pa jwenn anyen sou mwen, sa w ek sou mwen? Ka pran la, ou deja konn nèg sa yo kiyès yo ye. Yo ka tande bagay sa lè yo lage dèyè m. Ki nèg ki fè sa? Ok. Menm baz Baby Rony an ki fè l, zanmi m. Pa jwe, monchè. Epi wè sa k pi bèl la? Se ti dam w ap pran pa avè l la ki fè l. Dina. Yow, yow, m ba l ou. Sa w genyen? A misye ap ban m respè l ap vye mouda l la li. Sa w vle? Ki bagay ki fèt gratis yo kòm ou fin, m fin pale avè w men w poko fini avè m. Èske w te konnen yo te kidnape patnè a, Woodens? Non. Ou pa t konnen, pa di. Bon m di w m pa t konnen, ou di si m pa t konnen, si m te konnen poukisa m t ap kache w laverite? Enben ok, ban m retire. Mwen menm wi, Black wi. Cheri. Sispèk e mwen? Vin anbrase m, vin anbrase m. E sak fè w pa janm moutre m pye w la? Bon cheri, ou toujou wè m. E konsa w te fake la? Premyè la m gen pikabòt pou m manje. Antouka pa gen pwoblèm, se mwen ki gen bezwen. Epi pa lage bagay la nan lari non, jwè m di w la. Lage sa nan men w, fèmen men w nan men m. Ou wè zòn sa? Ou pap pran kam cheri, m gen jan m pran. Men kisa m pran la? Oh mon Dieu. Ou pap pran kam mwen non cheri, m ka. Pa okipe l non Denisi. So, m te vle konn pale avè w, m panse se t on moun. Bon, chache kokobe parèy ou. Chache ran w. M pa ran w. Mwen menm wi. Nou jwenn ap fè bèl ti amou. Lè nou wè moun voye bèl ti ap fè foto lage, nou pran pòz nou ba moun wè vizaj nou lage foto. M pa konnen. Ou pap pran kam cheri, m gen jan m pran. Men kisa m pran la? Oh mon Dieu. Ou pap pran kam mwen non cheri, m ka. Pa okipe l non Denisi. So, m te vle konn pale avè w, m panse se t on moun. Chache ran w, chache kokobe parèy ou. M Rosalie tonbe nan kokobe, mezanmi, kote m pran la? Wè lè yon jèn fi w ap pale ak yon jèn gason sou Facebook, ou dwe pran san w pou w konnen kiyès gason sa ye. Mwen menm Rosalie pou m t al kanpe ak kokobe sa. Ah! Jezi, oh mon Dieu! Ou wè sa m t ap di w la, gen fason m te fè pou fanm lan renmen m. Yo wi! Lanmou sou Facebook pi bon frè m. Pa gen kalòt, pa gen kout pye. W ap tchwe m. Ah monchè. Yo! Si m pa t fè sa. Oh monchè, mwen pa di w anyen ki di, pa di w anyen ki mal non frè m. Lanmou sou Facebook pi bon, pa gen kalòt, pa gen kout pye frè m. Nan, nan, tounen, tounen frè m. Yo! Yo! Yo, mache byen frè. Yo, e kounye a m dekouvri fanm pa renmen gason. Yo, kote w jwenn bagay sa menm? Bagay sa bon frè m. Yo, se yon gran paran ki lage bagay sa nan men m. Wè granmoun, granmoun toujou rete granmoun. Ah, men yo, kounye a manzè ta bay tip sou kò pou yo. M p ap pran nan kou lanmou sou Facebook. Lanmou pa gen nimewo. Kiyès moun sa? Dina. Ou mèt antre. Oh, Tina pitit. Kòman w ye? Mwen anfòm. Ou konnen m rayi mès ou an? Kòman sa? Ou toujou ap mache pou kò w. Ooh, m pa Rosalie non, ke tout jounen gen yon ke, yon ke, yon ke. M pa Rosalie. Sa w te vle? M pa nan sa, kote Rosalie? Rosalie ap rezoud afè l. E pa tout lè pou m avè Rosalie. Men sa w fè menm pitit, di m nan. M la, m byen anvi wè l, m pa wè l menm. M wè w bay kòd long. Ah! Mwen menm, e tout mwen menm tout jounen toujou ap chache wè w, ou janm chache wè m mwen menm. Bon bezwen. Fòk ou mache. Pa di m. Se bon? Ok, m pa di sa w pa vle m. Ah wi, men. Lè gen tan nève m la, wi. Sa pase, sa pase. E pa sa, m mande w pou jèn nonm nou pase anyen. Kòman menaj ou ye? Anfòm, cheri, menaj mwen byen. Kontan sa. Dakò. M panse menaj ou konn vin lakay ou tou, wi. Sa k gen, Faby? M twouve menaj mwen enterese w anpil, wi. Bon. M ap mande w pou li ankò, manman. Sa se yon pwoblèm? Li pa anyen, cheri. Bon, m wè w toujou anvi mande pou li ke mwen. Bon, m la avè w, e pa mwen vin wè. Men mwen. Chita. Wouyy, mèsi manman. Daprè tout tan ou fin fè m rete kanpe kounye a ou resi ofri m chèz. Ou konnen fò m fè w chita, cheri. Fò n pale. Ret nan bòl mwen non, ban m zen, ban m zen. Kanpe, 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 kanpe. Sa w genyen la? E pa mwen sa m genyen la. Sa w genyen la? M wè w kanpe. Gade m matmwazèl. Ou wè sa k genyen? Matmwazèl w ap trete m. Matmwazèl, kòman w vle m trete w? M pa nan pale anpil avè w, m pa nan pale anpil avè w. Wè? Fabiola ou wè ou fè yo kidnape l. Wè si manzè ta gon ba. Mwen menm ki fè yo kidnape Fabiola? Ou menm? Ou te wè m? Lè m te fè kidnape l. M te wè w? Kòman sa? Ou gad la ti dam nan mesye. Bon, bon m di w ti bagay, bon m di w ti bagay. Di m non. Ou wè lè m. Ou wè, pou m avèk nèg mwen, ata manman m ki ta vin sou chemen m, m ap elimine l, m pa ta di w se yon fanm m pa rekonèt ni an blan ni an pent. Bon, pwòp nèg la menm ka kidnape l pou m avè l. Sa w panse? Sa m panse? Ou pa, m di w, m pa sou pale anpil. Ou wè m ap pale, m ap souri. Chanje karaktè, chanje karaktè, se sa k genyen. Kouman chanje karaktè a? Bon, ban m di w yon ti bagay. Ban m yon distans. Ok, kanpe la. Wi, la, ou ka pale la. Kòm ou di konsa se mwen ki fè kidnape Fabiola, pa gen pwoblèm. Men ou ka di m ou menm kiyès ki fè kidnape nèg Fabiola? Ou menm ki fè yo kidnape l, ou menm ki fè yo kidnape l. Mwen menm? Wi o. Ah bon? Depi nan lè m te kontan wè sa. E vre? Wi o. E si ou ta wè pandan w ap lite pou Fabiola konsa, a la dènyè minit Fabiola, kòm ou di se mwen ki fè kidnape m pa konnen, mwen pa konn anyen de Fabiola, mwen rete konsa m pa wè Fabiola, mwen pa konn anyen de li. M pa konn anyen de Fabiola. Epi pa kòmanse nève m. Wè m ap pale byen ansanm avè w, m vle alèz avè w, ou menm ou pa vle, w ap pale avè m byen di pou Fabiola, pa gen pwoblèm. Gade la ti dam nan, ti dam nan kanpe, se, ah, Ayisyèn pou te ye vre, je chèch. W ap trete m je chèch? Bon ou fè bagay la, w pa di, gen konsyans di wi m fè l. Ok wi m fè l, sa w ap fè ak sa? Se w ap fè sa? Sa w ap fè ak sa? Men ok n ap konn. E ou menm? E ti nèg la w kidnape k nan men w nan? Mwen menm. M ap gen yon. Alo Dina, wi, misyon akonpli wi. Non, mache tou pare, m pa nan bay dwe ankò mwen menm. Mwen menm lajan m pa rete deyò. Vin ak polopin pou mwen pito, pa pale m de dwe. Pase m toujou ba w travay ou byen. Wi. M ap ret tann ou. Ok. Chèf la. Oh! E sa mwen avè w la menn? E pa sèk ou mete m ap tann ou la menn, men kilè l ye la ou poko janm ka parèt? Chèf la e pa fòt mwen, ou konnen m soti lwen. Yo, se pa yon sèl bagay m ta pran koko baz. Non, ou ka pran ti pasyans chèf la. Banm zen non pitit. Ou konnen pitit pa gen zen bon Rosalie pa la. Rosalie sa menm son pwoblèm. Ou pa janm pou mandem pou li m di li la. M pa renmen men sou sa non ansanm avèk Rosalie. Bon nou 3 ki byen alèz depi nou pitit ap grandi. Epi konsa wap pale de li. An si moun nan fè yon bagay ki pa bon nou pa ka di men sa l fè k pa bon an? Ou santi w gen pwoblèm pou sa? Wi. Ou pa wap pale mal de mwen tou ansanm avèl. Bon si w pase mal se tou nòmal. Dodo. Wi kòmandan. Ou konn Mikey? Mike. Ti patnè ki yon ti jan wo. Wo, ti patnè wo. Ah ok. M bay misye yon travay fè pou mwen. W ap apwoche sou misye. M pa konn kòman w ap fè. Sa se ou menm. Paske ou gentan konnen se solda ou ye. Gade. Tout dosye, tout enfòmasyon de misye w ap pot tout ban mwen. Epi lè sa a mwen menm, jwèt la pou mwen. Pa gen pwoblèm. Dakò? Yes. Ou kwè nan ou baz? Yes. Oh manman! Kòman w ye Disi? Oh, w ap fè gwo manman papa. Ye. E sa k fè w mennen kokobe ban m lan? Mwen k mennen kokobe ba w. Oh, m ka mennen l si w vle ankò wi. Kounye a yon fanm tankou m, ou wè m te ka pran kokobe? Kouman? Sa vle di m la? Mwen kote w jwenn ak sa? Kouman sa? Lè w konn ap dous sou Facebook la, e pa mwen menm ki la. Lè m konn ap dous sou Facebook, ou wè m konn ranmase grapyay? M pa Fabiola non, mwen menm k ap okipe gason. E sa k fè w lage Fabiola nan lari a, pou l ranmase grapyay la? Oh, manman, e, poko, poko. Demele m nan koze w, ou wè lè w konn ap dous sou telefòn ou avè l, m pa, e pa, e pa. M konn ap dous, mwen k t ap dous ak kokobe a. Sa w e menm mafya nou ye, ou pa wè sa w fè, ou lage tifi a nan lari a. Nèg la annik moutre m vizaj li, pa janm moutre m pye. M te konn se kokobe l ye. Bon, ki jan de zanmi sa yo ap fè? Si w vle, si w vle m ka mennen l ankò, ou vle ki E kote w Fabiola pran? E sa k fè l ap ranmase ran yo? Kote mi pran? Ou ka yon ti dan, oh. Manman, ou pran oh papa! M ap mennen l ankò, si w vle. E sètman, pa kite misye dekouvri pou l konnen si se lapolis e si w rekonèt mwen tou. E ou konnen Ademan de ti vakabon m t ap pale w la. E tout dosye sa yo nan men m pou nou fè yon sèl travay. Grenn pa grenn m ap fè nèg yo rive sou paske mwen menm nèg yo wè m yo pa konnen m. Gade n ap arete yo, n ap arete yo grenn pa grenn. Ap fè pwoblèm pou yo kraze brize, n ap met lòd nan dezòd fè pa m. Dakò. Pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm, talè m ap rele w. Oh. Rosalie. Rosalie. Wi. Oh, ou bèl wi. Mèsi. Kote w ale ou mete anfòm konsa? Ah, la m ap rive pi douvan. Rosalie. Oh, ou konnen mwen avè w depi lontan nou byen, pa vre? Wi, sa k pase? Gen bagay, se ou k ka ban m enfòmasyon yo. De kisa w vle pale? Fabiola. Sa k pase? Pa di m ou pa konn anyen. Non, m pa konn anyen. Ah, Rosalie. Rosalie, m konn kiyès ou ye. Kiyès mwen ye? Jis Rosalie, yon fanm senp. Ou pa bon dlo? Chèf la, l t ap bon wi, chèf la. Bay bon dlo non men. T ap bon. Rosalie. Wi. Esplike m de Fabiola. Sa k pase Fabiola? M pa konn anyen de Fabiola. Fabiola gen mennaj li nan lari, etsetera. Kisa k konn ankò? Yon demwazèl, Fabiola. M pa konn anyen ankò. Ou konnen yo kidnape Fabiola. Ou serye? Ah, Rosalie. M konnen ou pa ka ban m manti depi lontan mwen konnen w tou. Paske lè w ap pale avè m, lè w ap ban m manti depi nan zye w mwen wè sa. Ou konnen sa trè byen. Ban m verite ou fini. M pa gen okenn verite pou m ba ou. Bonswa jenòm. Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen, e ou menm? Byen. E m gen yon enfòmasyon ke m bezwen nan men w wi, m pa konnen kòman w ka ede m. Selon. Eskize wi. Ou rekonèt jenòm sa silvouplè? Non, m pa rekonèt. Bon, se yon eleman n ap chache depi kèk jou, men nou pa janm rive jwenn li. Alò, m pral prezante w yon lòt demwazèl pou w di m si w rekonèt li. Ok. Ou rekonèt demwazèl sa a? Sa se fanmi w. O wi, silvouplè, èske w rekonèt li? Dosye ti dam sa nan lapolis. Kòman nan lapolis la? Kòman w ka esplike sa? Se moun pa w? Èske w si de sa w ap di a? Wi, demwazèl sa. Wi, li nan lapolis. Kòman w ka esplike sa? Ok. Dosye l nan lapolis. Ke, kòman? Poukisa? Bon. Yo kidnape l. Kisa?